Ann itilize sèvo pou n pote yon bagay nouvo. Si n vle peyi n avanse, fò n chanje. Dayou, kote papa w? Depi maten m pa wè l. M pa konnen non manman, paske m te annik wè l met yon chemizèt sou li, a sa m wè l sot deyò, m pa ka di kote l ale. Ou pa t wè ki wout li te fè tou? Non, m pa t wè ki bò l te fè non. Si m di w m te wè ki bò l te fè, pi gwo peche. Paske m te annik foure chemizèt sou li, li di l ap vini. Li sot deyò a, al sot ti moman m pa wè l. Ou ka al gade si w wè l deyò a mwen? M pral gade pou ou men m pa ka nan lari a paske m pa konn ki bò l fè. Li ka al enjoy li avèk ti kèk zanmi l yo men m pa konn ki bò l fè non. Paske a chemizèt li ye li p ap sòti. Ebyen al gade si w wè l deyò a mwen tanpri pitit gason m. Dakò manmi. Ale non, pa rete non pitit mwen. Dakò manmi, m prale. M pral fè sa pou ou. Ok pitit mwen. Dakò. Ah! E la papa m ye depi maten manman ap mande pou li. E la l ye? Kounya men manman m chita lakay la, l ap pretann papa m gade. Pa m se blòdè li ye. Waw, li blòdè. M pral gade sa manmi, met poze. Men, ou pa gen madanm? Tande cheri, kòman ou ta panse tankou pou m ta gen madanm epi pou m ta kanpe sou ou tou? M pa t ap janm fè bagay konsa. Paske m konnen pifò nan gason yo konsa tou, yo pa gen madanm pou kòm sa. Non baby, pa gen bagay konsa ditou, ditou, m garanti w. Oh, fiston, sa w ap fè bò isi a menm? Sa w vin fè la a? Yo, kite m pale w, kite m pale w, kite m pale w. Sa k pase menm? Manman m di w konsa. Yo, pa pale. E medikaman Sidòl. Mwen voye w kote w. Oh! Non, oh! Non, chè. Sa k medikaman sida menm? Oh, medikaman sida. Yo, piti, konsa w vin blo m la menm. Yo, al lakay menm. Yo. M a jere w, monchè. Pa di manman w anyen non, papa. M ap vini. M ap vini. M ap jere w, wi, papa. M ap vini, tande menm. Oh, oh. Apa l ale? Gadon tenten. M pral regle a misye lakay la menm. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Kòman w ye? Kòman w ye? Sa gen la? Sa gen la? Sa gen la? Kisa gen? Oh, mesye, pa pale ak mesye ou menm pitit. Tande. Mwen menm ki chita konsa m ap pale ansanm ak mesye a. Mwen mesye a byen djanm bagay sa yo. Li di m konsa, oh, li pa gen pitit, li pa gen madanm. Oh, oh, lè m gade wè pitit mesye a ateri sou li. Pa bay sa enpòtans. Epi, lè pitit lan vini, sa w tande l di, oh, papa, manman m di konsa li pa bwè medikaman yo paske yon pakèt pawòl. Kounye a la, lè mesye a di m konsa, poukisa, lè mesye a reponn, poukisa medikaman an? Oh, ou bliye si te gen sida, bagay sa yo. M tèlman sezi mwen. Kisa pitit? Kounye a la, se misye pral bay, se pa gen tal bay a mesye. L ap gentan pran nan sida wi men. Li pa achte lajan. Non, m pa panse non. Oh, gade pitit. Sa w genyen lipstik fache konsa? Luc? Kote Darwin? M pa konnen non, sa Darwin fè? Ou kenbe senti an nan men w, ou fache, m mande w sa w genyen ou pa ka reponn. Kot Darwin? Li pa anba kabann nan la? Darwin sot deyò wi. M ap jwenn avè l kanmenm. Sa l genyen? Sa l fè w? Non, li pa fè anyen. Li pa fè anyen. M ap jwenn avè l kanmenm.